prezante nou e fè nou wè sa. Ben, sa se yon vwati de spò, ta kapab di sa konsa, ke yon jèn ayisyen ki soti o Kap Ayisyen reyalize. Eben, nou pral gade pou nou wè e kisa sa ye, kòman l fè fè li, avèk ki devosyon li rive fè sa a. Ok, nou kapab remake, e se deja trè pratik. Ann al gade pou nou wè la, n ap wè. E èske ou ka fè yon ti bak? Nou pral fè yon ti pale avèk li, men ann nou eksplore avan tou e sa, èv sa, ti jèn ayisyen sa ki rele Fleury e Jeff reyalize. Ou ka wè la, e eseye mande Jeff pou l ba nou yon ti limyè tanpri, pou l eseye swat limen limyè li pou moun yo ka wè. Ok, e bon, nou ka gade la, ann nou gade ansanm pou nou wè, tout moun k ap swiv paj la. Ann nou gade sa ki reyalize pa yon jèn ayisyen. E misye rele li Patriyòt. Ann gade la, rapid. N ap gade, n ap gade, n ap gade ansanm. Ok, ann gade kòman misye konsevwa yon bagay konsa. Ok, vwala. Men misye la, men li, men li. Ou ka wè. Vwala. N ap gade ansanm. Ok. Vwala. Vwala. Konfeksyone pa yon jèn ayisyen. Reyalize. Ban m mande Fleury pou l desann. Ok, m pral mande misye pou l desann la. Rapid. Men ni, misye se nèg Okap li ye. Misye ki rive reyalize sa nou wè a la. Bon, Fleury, anpil moun ap gade w la pou le moman. E gen moun tout kote, Ayisyen tout kote ap gade w ki rive reyalize yon èv konsa. Fleury, kòman w fè reyalize sa a? Kòman w fè reyalize sa a? Bon, jan tout moun ap gade an la, e pa lekòl ke m ale, ok? M al aprann ke m fabrike veyikil ke n ap gade an la. Ok. Donk, m kapab se yon don, ok? Se yon jeni ki nan mwen menm ki pèmèt, ki pouse m, m ap fè jan de bagay sa yo. Ok? Se yon jeni, jan ke m di w la, paske depi a laj de 8 an, m te toujou ap fè ti bagay minyati, konprann, ti makèt. Ansanm avèk bwat aransò, e bwat jina, ok, ki pèmèt jodi a la mwen rive la. Men nan zòn kote m te rete an, mwen te anfas ayewopò an, èpòt lan, mwen te toujou wè lame amerikèn nan konn ap desann avè avyon, elikoptè, avan ke m te toujou konn ap fè avyon, elikoptè, men aprè m te toujou jwenn de moun k ap konseye m poukisa m pa fè veyikil, ok, fè machin, ok, konsa menm, epi m vin rantre nan fè machin, fabrike veyikil. Wè. Men m wè ou ekri patriyòt sou li, poukisa se patriyòt ou rele l? Bon, lefètke mwen menm, m vrèman renmen peyi Dayiti. Malgre jan w wè l te ka ye a, malgre tout sa w wè k ap pase nan peyi a, m vrèman gen yon amou enfiniman pou peyi a. Wè. Men ban m mande w yon bagay, James, Jeff Fleury. Machin sa a ou fè l Okap? Wi, mwen fè l. Men kòman w fè vin Pòtoprens avè l? Bon, se li menm, oke, se sou li menm ke mwen vini Pòtoprens, mwen pilote l, mwen vini ansanm avè l la, mwen kondwi l vin avè l Okap. Kòmsi la, ou soti jis Okap sa m wè a la, avèk sa k fèt la la a, li gen kapasite, li gen andirans pou l fè gwosè wout sa. Kòman w desann mòn Bilbowo avè l? Monchè, m pran mòn nan alèz e m desann mòn nan alèz. Ou konprann? Paske se yon veyikil tou tèren li ye. Mwen nan mòn ansanm avèk nan vye wout, se la ou l kouri pi byen. Se yon veyikil tou tèren. Donk, mwen, lè m ap kouri sou asfalt, m manke santi m konfòtab pou kouri sou asfalt. Oke? Sa vle di nan mòn ansanm avèk vye wout, se la m kouri l pi byen. Se la m santi m pi konfòtab pou m kouri l. Paske l pa pè jan de wout sa yo li menm. Paske li gen de chòk, oke, ki konfòtab e kapab fè nenpòt wout alèz. Men kote w jwenn motè pou w met ladann? Kote w jwenn pyès sa yo? Kibò w jwenn yo? Bon, motè pou mete ladann nan, se yon moto 4 wou, oke, yon vye moto 4 wou ke m achte. Epi m demoli l, m pran motè, epi m pran wou yo, oke, epi m fabrike veyikil ke w ap gade a la. Konprann? Veyikil w ap gade a la, e mwen ki fè l, m kapab di de la tèt o pye, oke. Mwen fè chasi, mwen fè kawosri, e mwen ki douko l, e mwen ki dizay li, mwen ki elektrifye l, epi mwen menm tou lè l gen pàn ki depane motè a, w ap gade a la. Ok, men ou fè li tankou m ta ka di w la, se yon bagay ki sanble a yon bagay lame. Poukisa se nan sans sa w fè l? Poukisa w pa fè yon bagay ki, poukisa se sa a ou fè? gon amou, m gon pasyon pou lame, ok? Mwen menm, m vrèman renmen lame, ok? Sa fè ou wè m fè l nan stil veyikil militè, epi m ba l koulè militè tou, se koulè kamouflaj. Wè, men on veyikil konsa, konbyen tan ou pran pou fè l? Bon, m pran anviwon 6 a 8 mwa pou ke m konstwi li. Ou pran 6 a 8 mwa pou fè l? Wi. Ok, trè byen. Bon, kounye a la, fè m gade anndan machin nan non. Fè m gade anndan l. Se vre ke la a nou gon ti pwoblèm dekleraj. Nou gon ti pwoblèm dekleraj. Ann gade anndan machin nan. Ann gade anndan machin nan, kòman mesye yo fè li. Ok, e bon, gon kanmarad la ki sanble ap tcheke yon bagay. Ok, m pral gade, nou pral gade anndan machin nan. Ann al gade, ann al gade, ann al gade anndan machin nan pou n wè. E bon, sa se anndan veyikil la n ap gade la a. M regrèt ke nou pa ka wè vrèman. E sa m ta gen la, m ta gen yon bagay la ki ta ka ban m yon ti ekleraj. Vwala, n ap jere sa. A wè. Bon, apa w mete son ladan l tou, tout bagay? Ya, mwen mete son ladan l. Espas ke w ap gade a la ki, m kapab di w ki separe ant chofè a e lòt pasaje a. Ok. But se yon espas e kote ke motè an twouve l. Ok, motè a se la l twouve l. Li twouve l nan mitan machin nan egzakteman. Li pa twouve l devan machin nan jan lòt veyikil yo konstwi an. Li twouve l nan mitan veyikil lan. Menm nan. Wi, depi yon moun ta enterese, m tou prè, ok, paske mwen menm, m pa sèlman kòmsi wè tèt mwen, m wè tout moun mwen menm an jeneral, ok. Se yon fyète l t ap ye pou mwen si m te kapab wè tout Ayisyen ap woule jan de veyikil sa yo. M pa sèlman fè l pou tèt mwen. Nenpòt moun ki ta enterese, ok, ou kapab toujou kontakte m. Pa egzanp, ann gade dèyè a. Ou rele l Wa. Ya. Poukisa se Wa ou rele l? Ah, bon. Se non konpayi w lan? Ya, non konpayi an, ki se Wa, WAA, ki sinifi Wayòm Ayisyen. Se yon sig li ye. Wayòm Ayisyen. Ya, Wayòm Ayisyen. Sa vle di anndan sig sa, ou twouve tout Ayisyen san distenksyon. Nwa ou blan. Ok? Ok. Gade, gon yon lòt bagay ankò m ap gade. Ann gade, ann gade tout anba machin nan. Ann gade tout anba l. Anba tout bagay sa yo la, ou eseye jwenn tout sa yo nèt. Ya. Pou fè li. Ok, egzat, egzat. Kisa k pi difisil pou jwenn nan machin nan la? Bon, sa k pi difisil pou mwen menm, se ta va jwenn motè a. Se motè a ki pi difisil. Ok. Aprè sa, ou kapab jwenn diferansyèl la tou. Ok, diferansyèl la, e ou jwenn sispansyon devan yo, Ok. ki pi difisil nan fè yon veyikil. Paske depi ou gen jan de bagay sa yo, ou kapab di ou tou gen veyikil la. Ok, ou tou gen veyikil la. Paske yo pi enpòtan lè ke w ap konstwi yon veyikil, w ap fabrike yon veyikil. Ok. Men kounye a la, kisa w pi pè ladan? Nan machin sa, kisa w pa kwè ladan? Bon, mwen menm pa gen anyen m pè ladan l, ok? Sa vle di tout afè m kòrèk ladan. E m p ap kache di w, si m pa t kwè ladan l, m pa t ap pran Okap a Pòtoprens. M pa t ap janm soti Okap sou li pou m te vin Pòtoprens. Se lefèt ke m kwè ladan e m vle fè moun wè ke se pa sèl blan ki ka fè, nou menm Ayisyen nou gen potansyalite sa lakay nou. Sispann kwè, met nan tèt nou se sèl blan ki ka fè. Nou menm Ayisyen nou ka fè tou. Tou senpleman nou bezwen ankadreman, nou bezwen mwayen pou nou konstwi. Ou pa janm jwenn yon chèf, yon moun nan leta ki petèt eseye tcheke w? Monchè, m poko janm jwenn sa ditou. E jan m sot di w la, se sèl prezidan Martelly ki te pwomèt mwen pou l te voye m etidye o Meksik. E malerezman, sa pa janm arive fèt. Malgre manda l te arive fini, ou jwenn prezidan Jovenel ki fè swivi an pou li. Ok, donk, e swivi an te vin kanpe. Swivi de dosye m lan, li te vin kanpe. Bon, gen lòt jèn ki vini dèyè m. Yo jwenn aksè, yo ale an Frans, al etidye tou sa. Men mwen menm, w konprann, mesye yo, m kapab di w, bon, m pa pral di se fot prezidan Martelly, m kapab di se moun li te ban m ki te fè swivi yo. Ok, paske li te ban m 2 moun ki se Pierre Richard Casimir ansanm avèk senatè Lambert, m kapab di se mesye sa yo ki pa fè travay la ki fè ke jodi a la, m kapab ap trennen. Ok. Ou santi w ap trennen? Bon, m santi m ap trennen paske sa n ap gade la, ok, se poko janm sa ke m vle fè a menm. Ok, sa se yon ti echantiyon devan sa ke m ka fè, devan sa ke m vle fè. Men, lefè ke se yon rèv, ok, se yon rèv, m gen amou pou li, m pa vle kite bagay yo rete nan tèt mwen. Ou vle bay moun yo yon cho la, sa w ap fè? Ou vle bay moun yo yon cho paske ou di m ou gen yon ti pwoblèm batri, w ap fè nèg yo ede w pouse pou w ka bay moun yo yon cho, omwen pou stat la, pou moun yo wè kòman w ka fè avan bak jan w vle a. Ki kote w prale? Ou di w pral jis Tomasen, men machin nan ap ka monte mòn sa? Non, oh! Mòn nan pa anyen pou li. Mòn Tomasen 25 pa anyen pou li. Paske Pilbo pi rèd. Ok, Pilbo pi rèd. Si Pilbo pi rèd li monte, li pa Tomasen 25. Enben bon, ann al bay moun yo yon cho la. Misye, pwoblèm batri sa, men fò w rezoud pwoblèm batri a, monchè. Kisa k pase? Ou pa gen. gen kòb pou achte yon batri oubyen kisa k pase ki fè machin nan pa gen bon batri? Bon, sa k pase, e pa pwoblèm batri mwen gen definitivman. Ok. Mwen gen pwoblèm altènatè. Sa vle di se pandan ke m ap vini Pòtoprens lan, altènatè a rive choke. Ta sanble se yon chòk elektrik ki choke altènatè a. Pa gen pwoblèm batri. Sela vle di ke ou konnen batri a, li toujou bezwen rechaje. Si altènatè a pa an fonksyon, donk li p ap jwenn chaj pou ke l pèmèt limyè epi pèmèt mwen start. Ok, ok, ok. Men li pa gen okenn pwoblèm apa de sa. Sa vle di la, depi ou annik pouse l la, l pral start. Ya, l ap start. Enben, n ap bay moun yo yon cho la. Ya, m ap bay. Bon, ti mesye yo la, n ap gade bèl travay mesye yo ap fè. Kòman nou konprann sa, lè nou wè yon ti jèn ayisyen reyalize yon bagay konsa? Nou felisite sa anpil. Wè, men èske nou pa panse ke, èske nou pa panse nou menm tou nou ka rive fè de bagay konsa? Wè. Donk misye pral bezwen yon ti kout men la pou l ka pouse machin nan pou l start. Ok, n ap ede li, nou pa gen pwoblèm. N ap ede misye. Ok, enben, bon bagay. Jeff, enben ale non la, paske fò moun yo wè machin nan k ap mache. Ou konprann? N ap raple pou tout moun ki sou paj Radio Mega pou le moman, n ap gade yon ti jèn ayisyen ki fè yon machin. Misye soti Okap. Okap Ayisyen. Ann ale, nou pral, ou konnen moun yo la, nou pral aranje nou la pou nou kapab fè, pou nou fè moun yo wè sa. Fò m voye yon gwo kout chapo pou tout moun k ap asiste m la. Fò m di w piblik la sipòte m anpil. Donk, jodi a la, m ka di w se pa sipò piblik la, kote m rive la m pa t ap ka rive. M poko janm jwenn sipò bò kote sektè prive an, ni bò kote leta tou, ok. E sepandan se la m ta sipoze jwenn plis sipò. Donk jodi a la pou m rive la, m kapab di se gras a piblik la. Anpil, anpil respè pou yo, anpil love pou yo. Misye ap manyen machin nan, kòman w wè, kòman w wè, kòman w wè sa w wè a? Lè m di w sa, ay bay valè nèt. Lè m di w nou renmen machin nan. Bon, atis la tèlman travay pou atis la, bon, atis pou nou ta ankadre anndan peyi a. Wè, nòmal, nòmal. Donk misye pral fè machin nan pati. Wi. Ok, bon, ann ale non la. Nou pral swiv ansanm, paske bagay la pa yon chat nan makout, nou dakò? Well, e se sa. Donk misye pral, misye prale. Sa w ta vle fè pou misye? Sa w ta vle fè pou misye? Vwala, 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 vwala. Tout nèg yo kontan. Nèg yo kontan paske misye pral fè bak la. Misye pral gen pou l fè bak. E, ok, misye petèt pral vire pou l ka montre nou. E, vwala, misye, misye, misye. Wè, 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 wè. E èske m oblije al jwenn misye? E, wè, misye ap vire la kounye a. E nou konnen gen yon ti pwoblèm dekleraj. Men misye ap eseye vire la. Nou pral wè misye ki pral genyen pou li retounen rapidman avèk machin sa a zanmi an li fè la. Atansyon, misye ap vire, misye ap vire la. Ok, vwala, men misye k ap rive, misye k ap rive. Nou ka wè, nou ka wè, misye oblije pran lòt bò a. Vwala, men misye, se sa. Men misye, se sa. Vwala, nou ka remake, men misye, sa se reyalizasyon yon jèn ayisyen, mezanmi, ki rele Fleury Jeff. E misye soti Okap Ayisyen. M ap mande nou pou tout moun k ap swiv live sa la, tout moun k ap swiv live sa, pou nou konprann ke nan peyi nou gen anpil volonte, gen anpil talan, gen anpil entelijans. Konpetans, nou manke konpetans akademik lan, nou manke inivèsite, nou manke sant teknik, nou manke yon pakèt bagay pou nou kapab omwen bay yon minimòm pou nou kapab eksplwate sa nou genyen kòm entelijans brit la. Se yon gwo koze lè n ap gade la. Pa egzanp la, misye ap retounen la, misye ap retounen, n ap tann misye k ap tounen. Ok, misye ap retounen la, bon, vwala. Men ni, men misye, men ni, ok, ok, vwala. Misye dekapote l wi. Bon, misye fè l dekapote. Bon, vwala. Misye dekapote l. Vwala. Ok, se sa. Mesye, mesye, mwen m kontan.